Yon gran salitasyon a ou menm k ap gade videyo sa. Jodi an nou vini pou nou pale w de KineMaster. Jan ke nou wè l nan tit videyo a, gen plizyè KineMaster anpil moun konn ap itilize. E tout KineMaster sa yo, yo pa menm. Gen ladan yo ki pi bon e genyen ki 4 fwa pi bon. E genyen ki pa bon ditou. Gen KineMaster se KineMaster yo kòde. Lè m pale de kòde, se yon jagon nan domèn moun k ap kreye sit avèk aplikasyon. Yo rele moun sa yo devlopè. Donk, si yon moun se devlopè, l ap gentan konprann lè m di kòde. Pou ou menm ki pa konprann, kòde sinifi rekopye. Lè moun nan rekopye aplikasyon an, li sakrifye jou l, li rekopye l, alò se yon bon travay. Men pafwa, li konn kòde aplikasyon an, li pi bon ke sa k te la deja, konsa tou l konn pa bon ditou. Gen KineMaster, yon moun konn ap itilize, ki ba l anpil pwoblèm, anpil pwoblèm, li pa ka telechaje anyen nan magazen an, li pa ka met anpil kouch, li pa ka fè yon pakèt bagay, menm odyo li pa ka mete. Jodi an nou vini pou nou montre w kijan ou kapab telechaje meyè KineMaster a. Li pa KineMaster orijinal la, lè m pale de orijinal la, li pa KineMaster w ap jwenn sou Play Store a, men li se meyè KineMaster aprè KineMaster ki sou Play Store a. KineMaster ki sou Play Store a se premye e meyè KineMaster ki genyen. Men pwoblèm ki genyen, li toujou kite logo l nan tout videyo moun nan travay. E sa konn bay anpil pwoblèm lè moun yo ap travay, espesyalman mwen menm. Men gen yon pakèt KineMaster ou kapab itilize ki p ap ba w pwoblèm sa ditou, menm jan avèk KineMaster sa m pral prezante w la ki se KineMaster Pro After Effects. Ret branche jiska lafen de videyo a, n ap moutre w kijan pou telechaje KineMaster sa san pwoblèm. N ap tounen aprè poz lan. Ok guys, la nou sou ekran telefòn mwen an. E n ap gade la, n ap wè KineMaster, l make KineMaster Pro, e logo a, li gen koulè mov, li gen logo After Effects ladan. After Effects se yon lojisyèl moun fè montaj sou laptop. E lojisyèl sa se yon lojisyèl ki vrèman mèvèyez, vrèman, vrèman mèvèyez. E gen Premiere Pro. Pa bliye mwen di mwen pral vin avèk montaj sou laptop pou nou e n ap byen fè konesans avèk tout lojisyèl sa yo. Kounya, ann pale de KineMaster. KineMaster sa n ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a. Lyen an ap voye nou dwat sou Instagram. N ap jis follow mwen, answit n ap ekri m yon mesaj pou nou di m lage KineMaster a pou nou, m ap voye yon lòt lyen pou nou, pou nou kapab tou telechaje KineMaster a dirèk. Nou p ap menm bezwen moute sou pyès sit pou nou telechaje l, m ap tou voye l pou nou dirèk. Lè nou fin telechaje l, n ap enstale l e n ap ouvri l menm jan avèk lòt KineMaster yo. Lè w fin enstale l, kòm mwen te enstale pa m nan deja, l ap poze w 2, l ap voye 2 tablo pou ou, e nan tou lè 2 tablo yo, w ap fè ok, ok. L ap ba w 2 opsyon, exit, ok, bon, w ap fè ok. Yon fwa ke w fin enstale l, jan ke mwen konn moutre nou deja nan lòt videyo, lè w fin enstale KineMaster a, gen erè w pa sipoze fè ladan l. N ap tou al nan paramèt la pou nou korije sa yo, pou lè n ap travay videyo pou li pa ba nou pwoblèm. Avan tou, m pral moutre nou ki vèsyon KineMaster li ye. N ap wè li se vèsyon 4.14.7, ok, donk se KineMaster sa, se KineMaster Pro After Effects. Donk KineMaster sa, li vrèman, vrèman nòmal, vrèman, vrèman nòmal. E li gen menm aspè avèk dènye vèsyon KineMaster ki sòti la, ki se vèsyon 4.16. N ap jwenn li sou Play Store, men m tou prevni nou kote ke li genyen watermark ladan l. Depi n ap travay videyo, l ap gen watermark. Ok, donk, n ap desann anba nèt, jan ke mwen konn moutre nou nan videyo kijan pou byen parametre KineMaster anvan w itilize l. Nou prale nan paramèt avanse eksperimantaux. Answit, pou nou aktive sa yo, ki se frekans imaj d'exportation jiska 60 fps. N ap aktive yo, se yo 4 la, n ap aktive tou le 4, answit pou nou itilize KineMaster. Ann antre anndan KineMaster a pou nou wè èske Lander ba nou manti, e nou konnen m pa janm ba nou manti sou chanèl mwen an. Donk, n ap ouvri, la n ap wè tou le 3 fòma l bay yo, ok, se 16 nevyèm, 9 sèzyèm, epi 1.1. Donk, n ap ouvri sou 16 nevyèm, ki se fòma YouTube. Nòmalman, l tou voye nou pou nou chwazi yon medya. N ap chwazi yon medya. Yon fwa ke nou fin chwazi l, n ap wè nòmalman li bay tout opòtinite nèt. Ann eseye vizite store lan pou nou wè. Lè n al nan magazen an la, bon, kòm mwen pa konekte a entènèt, sa se yon lòt pwoblèm. Men, KineMaster a li nòmal, depi n al nan store la, n ap gen aksè pou n achte tout sa nou gen bezwen. E nou konnen gen montaj m ap fè, se Store lan k ap itil nou pou nou kapab fè montaj yo e n ap jwenn tout nèt sou KineMaster After Effects la. Jwenn on pakèt tèks ki genyen pou nou achte anndan Store lan. Plizyè stil tèks ki vrèman bèl pou nou kapab fè e intro nou san nou p ap gen pyès pwoblèm. So, se sa m te pote pou nou jodi an ki se meyè KineMaster a. Pa bliye nan deskripsyon videyo a n ap jwenn lyen Instagram mwen an, jis ekri m, fin swiv mwen epi ekri m, m ap voye KineMaster a pou ou dirèk pou ou kapab fè montaj ou sou telefòn ou. Abòne si w te nouvo, pataje videyo ak de twa zanmi, sa ap fè m plèzi e sa ap fè yo plèzi tou lefètke y ap konn kijan pou telechaje bon KineMaster a. E like videyo a si l itil ou, kite yon kòmantè pou fè m konnen ke ou te la. Babay, n ap tounen nan yon lòt videyo k ap itil ou plis e w ap kapab konn plis bagay avèk telefòn ou. Tchao!